N ap di tout moun bonjou bonswa ki toujou ap swiv Gotham TV Show. Alò, nou konnen se show pa nou an, e se show ki pa ret avèk show. Jan n ap gade jodi dimanch 24 fevriye 2019 sa, nan ekran an la, n ap gade vizaj moun sa. Nou kapab wè se pitit tig se tig. Se pitit yon lejand ki fè non l nan sinema ayisyen an, ki se Fenel Valcourt. Nou konnen nan teyat, nan kesyon de komedi ayisyèn, misye nimewo 1, se pa djòlè. Misye la lontan. Byen ke jan misye ap travay, fason ke l ap travay li pa janm lage, e nou ba l respè pou sa, pase nou dwe onore yon lejand k ap viv, sa k rele living legend nan. Alò, se yon lejand, nou p ap di yon ti lejand, byen ke yo di pitit tig se tig, e nou avèk nou la nan Gotham TV Show, Lifèt Valcourt, ki se Sifraël, Zewo fot. Alò se pa pi piti a. Nou konnen deja istwa a deja. E se 2 frè. E gon lòt Sifraël nimewo 2, men misye se orijinal la premye a. Ok, se menm yo menm nan. E ke misye ap pale avè m sou Gotham TV Show la, nou live la. E se pa djòlè, n ap gade m nan ti ekran la, m ap pale a misye. E nan Gotham TV Show. Alò misye te ban m tan jodi a. Relasyon mwen menm a misye se pa yon relasyon amikal, se pito yon relasyon familyal. Lè m di familyal, se pa yon nèg mwen jwenn sou wout. Sa vle di misye avè m se bon kouzen bò kot manman. Alèd de papa misye ki se kouzen manman m, se La Plaine du Nord. Se yon moun tande pale de Jesifra w di Okap, ou mèt di La Plaine du Nord, se la manman m soti. E se pa paske manman m soti La Plaine du Nord ki fè m ap di nèg yo se fanmi m. Non, sa pa vle di m soti Ayiti, tout moun Ayiti se fanmi m. M sot Kafou, tout moun Kafou se fanmi m. Non. Misye se fanmi m, se pa paske misye soti La Plaine du Nord a tout papa l. Men se yon relasyon nou gen ki familyal, ki se pa relasyon amikal. Alò, m pa t fè anpil efò m te jwenn misye. Mwen menm, m ap viv Sen-Maten, misye avè m nou toujou pale. M ap gade misye live la, pandan ke misye ap vlog la, nan machin li la, l ap fè videyo, tou sa, n ap pale la, e m gen pou m ban nou wè odyo videyo yo. E pa lontan, men m just ap fè yon ti kòmantè, yon ti pale sou sa pou moun yo ka kòmante, pou yo wè kòman bagay yo ye. Nou menm nan Gotham TV Show, nou moutre bagay yo jan yo ye a, e nou gen pou nou wè lòt atis toujou ke m gen pou m prezante nou. E jodi a nou gen avè nou, e Sifraël Zéro Faute, e 24 fevriye 2019 la n ap pale la, e misye gen yon movie la ki pa, alò ki t ap soti deja, alò se konjonkti lan, jan peyi a ye a depi ane pase l t ap soti, men misye chak dat li ta bay, toujou gen yon deblozay nan peyi a, ki se Mistake of my life, ok, erè ke m fè lan vi m. Sa vle di, se yon bèl fim, li gen anpil atis ladan l, li gen anpil sipriz ladan l, li gen Dezirab avèk Jesifra ki anfas. Alò, bagay sa a gen anpil skandal ladan l, lè m di skandal, se pa pou di bagay, vye bagay voksal, but anpil moun ta renmen wè Jesifra anfas Dezirab k ap fè diskisyon, men m p ap ban nou manti. E movie sa, mesye, se pa pwomosyon m ap fè pou li, movie a, moun ap tann li, men misye poko ka fè ouvèti la, grande ouverture la, li te vle fè l Ayiti, men konjonkti peyi a pa pèmèt misye fè sa. Men kanmenm, yeah, jan n ap gade nan ti ekran an la, mwen menm a misye n ap pale la, misye nan gran ekran, nou te pale anpil, nou diskite anpil sou yon pakèt bagay, espesyalman sou fim misye a, movie misye a, ki rele Mistake of My Life. E se yon fim ki gen anpil sipriz ladan l, suspense. E mwen rete kwè lè l soti, mesye, sispann achte bootleg, e se pwodui atis lan ki pou fè l manje, ki pou fè l bwè, pase nèg la pran tan l pou reyalize gwosè fim sa, mesye fòk nou sipòte misye nan tout bagay l ap fè, e alò m p ap di espesyalman misye, an nou eseye ankadre atis ayisyen yo, se èv yo ki pou rann yo viv, pase se sa yo fè, se yon tan, ou konprann, pafwa lè nou pran bootleg, nou achte bagay kopi nan men lòt moun, lè sa nou tiye atis lan, nou vin fè atis lan pa gen ankourajman pou l pwodui. Mwen m ap mande nou pou n sipòte tout atis ayisyen ki te nan rap ayisyen, konpa, komedi, nan tout tandans, eseye bat pou nou avèk nèg yo, pase nèg yo pa dòmi, yo pa manje tou pou yo kapab satisfè bezwen pèp. An nou eseye bat pou nou gade kòman bagay yo ye, e misye gen pou soti movie a, e gen anpil bagay ki pou soti, mwen menm a misye nou pale anpil. Nou pale anpil, nou diskite. E mwen menm, se Sen Maten m ye. Alò, se yon bagay ki fèt la, yon koneksyon ki fèt de Sen Maten a USA, ke m te pale a misye, anpil, anpil, anpil. E nou gen lòt atis pou nou wè, m p ap di nou ki nèg nou pral wè. E sou Gotham TV Show, nou gen pou nou wè tan de lòt nèg m ap pale avè yo. Nou ka wè m nan ti ekran la, n ap pale la. E misye ap vlog la nan USA. E nou t ap pale anpil, nou t ap dyaloge. Alò, mwen menm, se te yon plezi pou mwen menm pou m te pale a misye, paske misye se yon nèg ki cool li ye. Se pa yon kesyon de fason, m pa t mande misye pou m te just pale avè l non. Misye te di, monchè, ban m pou m pase sou Gotham TV Show a, m ka di yon bagay avè w, pase show a se show pa m li ye, ban m eseye di de mo avè w. But, jodi a m pa t al travay, m te chwazi resevwa misye. Men lè misye vin Sen Maten, n ap jwenn misye live nan studio a avè m, e n ap wè se pa jwèt k ap fèt, se pa rans k ap fèt, nou menm sou Gotham TV Show nou travay e pou nou satisfè bezwen moun ki subscribe yo e pou nou envite plis moun ki vini sou chanèl la, ankouraje chanèl la. Mwen di nou mèsi dèske nou te avè m, e mwen kwè ke n ap gen plis suspense e ap gen plis atis ki pou prezante, e pou m prezante.